Bonjou, bonswa, sa depan de lè ke w ap gade videyo a. Non mwen se Belzime Jean Delson. Mwen santi m kontan paske mwen vini avèk yon nouvèl videyo pou nou. Nouvèl videyo ke m pote pou nou jodi a, se ke m pral montre nou kòman ke ou kapab fè yon minyati pou mete sou videyo ke w ap poste sou YouTube yo. Fasil, fasil avèk telefòn ki nan men w lan sèlman. E nou konnen deja ki enpòtans yon minyati genyen nan yon videyo. Yon minyati se li menm ki atire yon moun klike sou videyo la san ke moun nan pa teni kont de anyen, de anyen. Men minyati la li menm li pa jwe avèk videyo an. Se yon foto ki parèt sou videyo la men ki pa jwe ansanm avè l. E m ap mande ou menm ki poko abòne avèk chanèl lan, silvouplè ou ka pwofite moman pou fè sa paske ou p ap regrèt paske ou abòne avèk chanèl YouTube mwen an. E ou menm ki fè sa, e mwen di ou yon gran mèsi ke ou pa gen pou regrèt paske ou deja abòne. Pataje videyo a avèk yon zanmi ou, yon fanmi ou, gwoup WhatsApp, Facebook, Messenger, pou plis moun kapab wè videyo a, pou kapab aprann fè sa k rele yon minyati pou mete sou videyo ke y ap poste sou YouTube. Ebyen ok, ann ale zanmi m yo, kisa w ap bezwen? Ou jis prale sou, ou prale sou Play Store. Chache Play Store. Ok. Ou prale sou Play Store. W ap jis telechaje yon aplikasyon. L ap mache, ok. Yon aplikasyon, kòman aplikasyon rele? Li rele Pixalab. Se P I X A epi L A epi wè, ok. La li gentan monte. Ok, li monte kounye a, li pral mande w pou telechaje l. Mwen menm mwen pa bezwen telechaje l mwen paske mwen genyen l deja. Mwen genyen l deja sou telefòn mwen. Li jis di m pou m ouvri l. Ebyen sa m fè, mwen klike sou open. L ap mache, l ap mache, l ap mache, ok. Lè ke ou fin klike sou open, tout sa ke ou wè yo, sa se fon dekran ke ou kapab chanje. Sa se fon dekran. Men premye bagay ou bezwen konnen ki se fòma YouTube la. Fòma YouTube la ki se 1280 pa 720. Kisa w fè? Ou vini la, sou 2 ti kare sa yo, ou jis klike sou li. Ok. Ou klike sou 2 ti kare sa yo. Pou al chèche fòma YouTube la, ou prale sou imaj epi size. Ou klike sou li. Ok. Lè ou fin klike sou li, li ba ou 1280 pa 1280. Kounye a li vin ba ou yon kare. Non. Fòma YouTube la se pa yon kare. Se yon rektang de preferans. Epi kisa pou fè? Ti kote ou wè gen ti flèch ki tèt anba a, ou klike sou li. Lè ou fin klike sou li, w ap wè gen yon premye, gen yon dezyèm, gen yon twazyèm, gen yon katriyèm. Ebyen se lè ou rive nan senkyèm nan ki make YouTube thumbnail, ok, ou klike sou li, lè sa li vin ba ou fòma YouTube la ki se 1280 pa 720. Kisa ou fè? Ebyen, ou klike sou OK, wè la, li vin ba ou fòma YouTube la. Ebyen, kisa w ap fè kounye a? Si ke ou bezwen chanje fon dekran sa a, jan ke m te montre w li an, fon dekran sa a, ou klike sou imaj. Wè, epi wè fon ekran an li menm li chanje. Sa depan de fon ekran ki enterese w lan. Wè, fon an chanje. Fon dekran li menm l ap chanje de tanzantan. Depi w klike sou youn ki diferan de lòt, e wè l ap chanje. L ap chanje. Sa depan de ou menm ki fon dekran ki ou menm ki enterese w. Ok, mwen menm mwen pral chwazi youn mwen menm. Mwen pral chwazi nenpòt, ok, bon. Mwen chwazi sa. Pa gen ti dlo lapli k ap tonbe. Ti grenn dlo. Ok, ebyen kisa w fè? Ou wè kote gen ti kwa a, ti kwoche a, ebyen ou kwoche sa anlè a. Sa vle di ke la, li menm, li rete. Ebyen kisa w fè? Si ke ou bezwen ekri yon tèks, ou bezwen ekri yon tèks sou minyati la. Pa egzanp, ou bezwen di konsa, kòman fè yon minyati, pa egzanp. Kote ou wè ki make New Text lan, ou klike sou li. Ou klike. klike sou li 2 a 3 fwa pou l kapab monte. Kisa w fè? Lè l fin monte konsa, ebyen, ou efase l. Epi ou kòmanse ekri. Kòman fè? Ok, kòman fè? Ok. Ou fè ok. Lè ou fin fè ok kounye a la, li vini sou ekran an egzakteman. Ebyen kounye a pou ba li koulè, pou ba li stil jan ke ou menm ou vle l lan, kisa ou fè? Ou vini sou A sa a, ou klike sou li. Ok? Lè ou fin klike sou A, ebyen kisa ou fè? Ou vini sou stil. Ou klike sou stil. Ou klike sou Browns. Ok, la ou vin genyen tout lòt bagay yo devan la, ou ka pran stil ou vle, stil ke ou vle, ou kapab klike. Pa egzanp, mwen menm mwen pran sa. Ok, wè la. Li deja pran stil la. Men, youn nan bagay pou konnen tou, li pa dwe ap sekwe, li pa dwe ap mache. Paske, wè, si ou kite l konsa, san ke ou pa mete kle sou li, li kapab ap sekwe nan men w. Ebyen, ou kapab agrandi l, jan ke ou vle, ou kapab fè l vin piti, avèk ti pwen sa ou wè ki nan pwent rektang lan, avèk pwen sa ou wè ki omilye de rektang yo, ebyen, la ou kapab fè sa ou vle. Apre sa, ti wonn sa ou wè ki anba, ti koub sa ou wè ki anba, depi ou klike sou li, la ou kapab vire l jan ke ou menm ou vle. Men, fòk ou mete l dwat. Ok. Ebyen, kisa ou fè kounye a la? Pou mete kle sou li, ou vin nan wè de ti kare sa yo. De ti kare sa yo ki, m kapab di ki fas a fas avèk 3 ti pwen ou wè yo. M kapab di ke li anba l, li anba 3 ti pwen an, ebyen, sa ou fè, ou klike sou li. Lè ou fin klike sou li, w ap wè gen yon kadna ki monte. Kadna ki monte a, ebyen, ou klike sou kadna. Epi ou vini ankò, ou vin klike menm kote ke ou te klike pou te kapab jwenn kote kadna soti an. Pou mete kle a. Ebyen, ou reklike sou li ankò. Ebyen, wè. Ou mèt touche l la kounye a la. Pa gen anyen, pa gen anyen k ap sekwe. Pa gen anyen k ap sekwe menm, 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 menm. Pa gen anyen k ap sekwe. Ebyen, ou pral kontinye ekri tèks la toujou. Comment faire une miniature. Ebyen, ou ale klike sou tèks. Wè la, li gentan parèt, li gentan parèt, wè. Li gentan parèt kounye a, ou vin ekri ankò, ou klike sou li ankò, ou fè menm bagay la, ou di 1, 2. Ok. Li monte kounye a la. Kòman fè yon minyati. Ou ka ba l plizyè koulè ke ou menm ou vle. Ou vini menm kote ankò, ou klike sou stil, ok. Ou klike, pou kapab ba li, ok. Pou grandi l, ou fè menm bagay la. Nan ti pwen an ke ou kapab agrandi l, ou fè menm bagay la. Ou vini menm kote ankò pou mete kle sou li. Ou vini menm kote ankò. Vwala. Ou fè menm kote ankò. La, wè. La, li pa ka bouje. Se kòmsi se yon kout chèn ke ou ba li. Li pa ka bouje la ditou, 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 ditou. Nou prale toujou, nou prale toujou. Klike sou New Text ankò. Text, ok. Ou klike sou li, epi pou l kapab ba ou kote pou al ekri. Ok. Li monte kounye a. Yon minyati. Yon minyati. Fòk ou toujou ekri l byen, paske fòk ou toujou pwononse l byen tou pou pwouve ke ou se yon moun ki edike. Ou pa gen dwa ap di yon minyati. Non, sa pa fè sans. Enpi ou fè menm bagay la toujou, vin klike sou stil. Ok. Ou kapab chanje, chanje l toujou, chanje l. Bon, ou kapab pran sa ou vle. Mwen menm, mwen pran sa, mwen menm. Wap wè tèks mwen la, mwen agrandi l, mwen agrandi l, mwen agrandi l. Mwen agrandi tèks mwen byen. Ok. Ok, ou vini menm kote ankò pou mete kle sou li. Epi wè la, tout bagay fini. Kòman fè yon minyati. Kòman ou menm ou pral fè l, Men fòk ou toujou bat pou byen santre tout mo yo pou kapab parèt yon ti jan plis pwofesyonèl, ok. Kòman fè yon minyati avèk telefòn? Sou telefòn, pa egzanp. Kòman fè yon minyati sou telefòn. Sa ou kapab ajoute l. M pa bezwen ajoute l nan videyo a pou pa twò long. Men ou menm ou kapab ajoute l. Ou kapab ajoute l nan sa ke ou menm ou pral fè a. Ebyen kisa w fè kounye a la? Pou mete yon foto sou li. Foto a li pral parèt de kote. Gen kote li pral parèt enpòte imaj, gen kote li pral parèt from gallery. Si ou pran from gallery, li pral defòme fon dekran ke ou genyen an. Li pral defòme fon dekran. M ta ankouraje ou pa klike sou from gallery, silvouplè. Ou prale de preferans, wè, ou prale la, ou klike apre lèt A ou wè a, ou klike sou li, sou ti wonn nan ou wè ki apre lèt K, bon, se pa yon ti wonn li ye, ou jis klike sou li, epi ou make kote ki make enpòte, ou klike sou enpòte, ok. Lè ou fin klike sou enpòte, li pral voye ou dirèkteman nan galri telefòn ou. Lè sa, foto ke ou pral chwazi a li menm, li pap deranje, li pap deranje fon dekran minyati lan. Li pap deranje fon dekran minyati lan menm, menm, menm. Ok. Pa egzanp, mwen pran foto sa. Ok. Mwen kapab pran 3.2. Ok. Mwen klike sou 3.2. Kisa m gen pou m fè? Lè w ap fè minyati, toujou mete bèl foto, yon bèl vizaj pou atire moun klike sou videyo la. Kisa w fè? Ou koche l la. Ebyen, ok, wè la, li vin parèt. Ou wè li vin pran prèske tout fòm minyati lan, men gen kote ou kapab ralanti l, ou kapab fè l vin pi piti. Ou wè? Ou kite l la konsa, ou kapab rale l desann, ou rale l isit, ou rale l akote, ou rale l agoch. Ou wè la, l ap mache, l ap mache. Ou pral fè menm bagay la toujou pou mete kle sou li. Pou mete kle sou li, ou vini la konsa, ok? Pou mete kle sou li. Vwala, wè. Minyati lan li menm, m kapab di w li prèske fini kounye a la. Ou ka ajoute lòt bagay, lòt lèt pa egzanp, e pou fè l vin pi bèl. E gen lòt kote toujou ou kapab pran lòt stil de tèks, ok? E ou kapab pran lòt stil de tèks. M pral chache yo pou nou. M pral chache yo pou nou. Kote yo kapab pran lòt stil de tèks. Ki kote yo te ye ankò, Jezi? Ki kote yo te ye ankò? Lòt stil de tèks. Bon, m pa sonje ki kote yo te ye non. Men yo ladann, si ke ou menm ou chèche, ou kapab jwenn, men m ta renmen ke se mwen ki montre nou ki kote ke w ap jwenn fon de tèks yo. W ap jwenn tout bagay. Men yo sou li, m pa sonje ki kote egzakteman ke w ap jwenn yo. Men yo sou li. Apre sa, kisa ou menm ou bezwen fè kounye a la? Kisa ou bezwen fè? Pou anrejistre minyati lan, men bagay w ap fè. Men bagay w ap fè. Ou prale la sou ti sa w gen fòm kat memwa a. Depi ou klike sou li, wè, ou klike sou li, ou kapab, li kapab ba ou, l ap ba ou de opsyon. W ap anrejistre l kòm yon pwojè oubyen w ap anrejistre l kòm yon imaj. M ta konseye, m ta ankouraje w pou anrejistre l kòm yon imaj. Lè sa li prale dirèkteman sou galeri telefòn ou an. Lè sa ou pral kapab mete l, ou pral kapab itilize l pou mete sou videyo ke ou menm w ap poste yo. Ok, videyo ke ou menm w ap poste sou YouTube la. Ebyen, zanmi m yo, se te yon plezi ke pou m te avèk nou. E m panse ke gen lòt bagay ladann toujou ke m pa vle videyo an twò, twò, twò long, men ou menm depi ke ou fin telechaje l, m panse ke pratik ke ou pral fè, pratik ke ou pral fè nan aplikasyon ki pral pèmèt ou, ki pral pèmèt ou fè plis bagay toujou, paske m pa vle videyo a twò long, e si m ta pran pou m eksplike w tout bagay nan aplikasyon an, videyo a ka rive 30 minit, ke li pap fè m byen, li pap bon pou ou. E ou wè li gentan 15 minit, ke li pa bon menm menm, li gentan twò long. Men m panse ke se videyo sa pral ede ou anpil, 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 anpil. Paske nou konnen enpòtans yon minyati nan yon videyo. Mèsi, sa vrèman fè m plezi paske ou gade videyo a jiska lafen. Sa se yon plezi endefektib pou mwen. M panse ke ou pral pataje l avèk yon zanmi, yon lòt moun ki gen chanèl YouTube. Menm si moun nan pa gen chanèl YouTube, men li dwe konnen kòman ke ou kapab fè yon minyati pou mete sou chanèl YouTube, paske byento li kapab genyen sa ki rele yon chanèl YouTube. Ebyen, ou pral anrejistre l, ok, ou pral anrejistre l, ou pral kòm yon pwojè, ou jis pran, wè la, fòma tou moute, 1280 pa 720, ebyen, sa w fè, ou anrejistre l nan galeri telefòn nan. Vwala.